Ou pa bezwen goumen pou plas. Lè Bondye ap leve tèt ou a, l ap leve tèt ou kanmenm. E jou pou Bondye leve tèt ou a, ti nèg mèt bare w, l ap wè w pase kanmenm. Ti nèg mèt voye w jete, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt chire anvlòp ou, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt fè vye kout fil sou do w, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt pa janm ba w dirije sèvis, lè lesyèl ap leve tèt ou a, l ap leve tèt ou kanmenm. Jésus, l'homme sans égal. E lè y ap etidye le pouvoir de Jésus, pa gon gran, yo site non anpil gran. Yo site non Hérode le Grand. Hérode, lè l tande pale de Jezi sa a, Hérode tèlman sekwe. E tout Jérusalem sekwe avèk Hérode. Hérode santi se Jezi site nan listwa. Il est un grand au-dessus de tous les grands. E Ewòd kanpe, li rele maj yo, li di yo, Mesye, m aprann ke nou vin vizite yon gran. Mwen menm tou, antanke gran, m santi mwen se yon auxiliaire de ce grand. Men kanmenm, lè n fin wè l, di m mwen menm tou pou m al wè l. E Ewòd gon trik, Ewòd gon riz, li konprann li ka defèt gran sa a. Li p ap kapab. E lè Ewòd gade, li wè li jwe par les mages. Listwa di Ewòd antre nan yon kolè san parèy. E Ewòd kòmanse pibliye le massacre des saints innocents. Ap touye les enfants mâles au-dessus de 2 ans pou l ka touye ce roi des rois, ce Seigneur des seigneurs. Ewòd twò piti. E la Bible deklare dans le livre des Actes des Apôtres, Ewòd abiye yon manto wayal. Pandan Ewòd ap fè yon diskou, nèg yo te vle leve Ewòd au rang de Jésus. Yo di, nèg sa k fè diskou sa a, se pa yon nonm li ye, se yon dye k fè diskou a. E depi tan, gon anj ki deplase. Epi anj la deplase, epi l koupe Ewòd yon kalòt, Pew! Epi Ewòd tonbe, epi vè pran li. Sa fè m konprann tout nèg ki vle kanpe bò kot Jezi, ou gen pou w tonbe pou vè pran w.